Bonjour avèk chak oditè, oditris Radio Télé Esther, kèlkeswa kote w ye maten an, mwen salye w dans le nom de Jésus e presiz. Dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa, maten an mwen antre lakay ou pou nou pale pawòl Bondye vivan ansanm. Maten an, e si nou reveye, si nou kapab pouse souf de vi ankò, men se gras ke Bondye fè nou maten an. E gen moun ki pa gen chans sa maten an, gen moun ki pa gen privilèj sa maten an. E se sa li di nan Sòm 100, vèsè premye, li di, pouse des cris de joie, vous tous les habitants de la terre. E kèlkeswa nasyon, kèlkeswa koulè, kèlkeswa fòm ou, kèlkeswa ras sosyal ou, kèlkeswa moun ke ou ye a, ou dwe fè lwanj Bondye a chak fwa ke ou dòmi, ou leve. A chak fwa ke ou sòti, ou rantre, e ou dwe fè lwanj Bondye, paske Bondye fè w gras. E se sa li di nan Sòm 121, vèsè 8 la, li di, M ap pwoteje w kit w ap antre, kit w ap sòti, depi kounye a ak pou toutan, m ap ansire pye w menm jan ak pye kabrit k ap moute mòn Siyon. Maten, moun ki kapab pwoteje w la, moun ki kapab kouvri w la, moun ki kapab pran swen w la, moun ki p ap kite okenn malè, okenn danje rive w la, li se Letènèl dèzame. Mwen di w mèsi paske ou fè pati Radio Télé Esther, ki dirije pa frè w Jules Vil. E maten an mwen antre lakay ou pou m ankouraje w, pou m kapab di w, nan kèlkeswa sikonstans lavi a ka prezante devan w, nan kèlkeswa maladi ke w ap andire, nan kèlkeswa pwoblèm ke kapab w ap andire nan lavi sa a, mwen kapab di w pran kouraj. E se sa ke dèfwa mwen pral di w ke lè ou fè Bondye konfyans nan pwoblèm ou yo, nan tristès ou yo, m kapab di w sa byen, e ènmi an genyen ke dèfwa pou wont. Paske ènmi an toujou fè plan pou echwe. Ènmi an toujou fè plan ke dèfwa pou lavi w fini mal. Men Bondye li di ke dèfwa, pwojè mwen gen pou ou, mwen pa gen yon pwojè de malè, mwen gen yon pwojè de pè pou ou. M pral di w sa byen, pwofèt la pa t ka konprann sitiyasyon Àn nan. Pwofèt la pa t ka konprann ki pwoblèm Àn t ap andire. Pwofèt la pa t ka konprann sa Àn te santi. E jiskaske l ale pou l al bay Àn yon kout dan, pou l ale ke dèfwa imilye Àn, li di Àn, kilè tafya w la ap sispann pase? E maten an m pral di w sa byen, moun ki gen solisyon pwoblèm nan, moun ki kapab etire w nan sa ou ye maten an, li se Letènèl dèzame. Li se Letènèl dèzame. E m pral di w sa byen, pwojè Bondye gen pou ou a, manman w pa konn ki pwojè Bondye gen pou ou. Amèn, alelouya. Papa w pa konnen ki pwojè ke Bondye gen pou ou. M pral di w sa byen, atravè de David. Men David, pandan David anba raje a, Letènèl gen yon plan pou li. Men papa David pa t konnen ki plan Letènèl dèzame te gen pou David. Men plan papa David te gen pou David, se pou David te mouri, te fè tout vi li nan chanje bèt. Se pou David te fè tout ane, tout tan li te naje. Se pou David te fè tout tan li nan rak bwa ap chanje bèt. Men Letènèl dèzame di ke, e pwojè mwen gen pou ou, mwen pa gen pwojè de malè, mwen gen pwojè de pè. Maten an mwen pa konn ki kote w ap tande m. Petèt se sou kabann lopital w ap tande m maten an. Petèt ke dèfwa kote w ap tande m nan la, ou gen yon bagay w ap travèse ki vrèman egzajere maten an. Petèt ke dèfwa sa w ap travèse a, mari ou pa konprann ou, madanm ou pa konprann ou, pitit ou pa konprann ou, patwon travay la pa konprann ou, bon zanmi w lan pa konprann ou, men m pral di w maten an gen yon grenn moun ki konnen nan ki sikonstans ou ye, nan ki pwoblèm ou ye maten an, li se Letènèl dèzame. Maten an, nou di Bondye mèsi paske nou leve vivan. Nou di Bondye mèsi paske nou te dòmi, nou leve. Nou di Bondye mèsi a chak fwa nou sòti, nou antre. Nou di Bondye mèsi pou pitit nou k ap viv toujou. Nou di Bondye mèsi pou madanm nou, pou mari nou, li pèmèt ke dèfwa k ap viv toujou. Li di ke pouse vè Letènèl des cris de joie. Pouse Letènèl des cris de joie. M kapab di ou, lè w ap fè louwanj Bondye, lè w ap fè louwanj Bondye, lè w ap kontanple grandè Bondye, sa gen yon. gwo siyifikasyon. Siyifikasyon sa ke sa genyen nan fè lwanj Bondye, se lè ke dèfwa ou rekonèt ki moun Bondye ye. Maten an, m pa konn si se kèlkeswa kote w ap tande m nan, m pa konn si se sou kabann lopital ou ye. M pa konnen si se nan sal operasyon ou pral antre. M pa konnen kote w pral twouve nan yon aksidan maten an. M pa konnen kote yo pral mete w deyò nan travay la. Mwen pa konnen kote ke dèfwa yo pral kidnape w maten an. Mwen m di w ke dèfwa lè w site le non de Jezi, tout sa k ap fèt mal yo kapab devye an byen. Maten an se frè w Julioville ki antre lakay ou pou l vin prezante w, di kilès moun sa yo rele Bondye a ye. Se fè l konfyans nan tout sa w ap fè. Se fè Bondye konfyans. Pa gen pèsòn moun ki kapab konprann ou lè w ap travèse moman difisil yo. M di, lè ou lage pou kont ou, men sèl moun ki p ap janm lage w. E se sa ke dèfwa mwen renmen avèk kantik Sè Rose chante a. Li di, dènye mo a se Bondye k genyen l. Moun k ap geri m nan, se Letènèl dèzame. Moun k ap leve m an dinite a, li se Dye dè dye a. Moun ke dèfwa ki p ap kite m wont lan, li se Letènèl dèzame. M pral di w sa byen. M pral di w sa byen. Letènèl dèzame poko janm pwomèt yon moun yon bagay pou l pa ba w l. Li ka pran tan pou l ba w l, men l ap ba w l kanmenm. Dèfwa mari a konn pwomèt ou yon bagay, ane a pase ou dat la pase, li mouri oswa sa, nou vin kite sa ke li pa janm kapab akonpli misyon. E madanm nan osi, pitit ou osi, patwon travay la osi, bon zanmi w osi, manman w osi, papa w osi, ke dèfwa konn pwomèt ou yon bagay, men yo pa ka akonpli a misyon. Men m pral di w sa byen, Letènèl dèzame, lè l di l ap leve w, l ap leve w. Maten an, m kapab di w, e se sa David kanpe dan le Sòm 103, vèsè premye a 2 a, li di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel, n'oublie aucun de ses bienfaits. Men, m pral di w sa byen, frè mwen, jounen jodi a, pa di w ap fè lwanj Bondye, paske Bondye ba w kay, Bondye ba w machin, Bondye ba w anpil byen, men ou dwe fè lwanj Bondye, paske Bondye ba w souf de vi. Amèn, alelouya. Paske Bondye ba w souf de vi. Maten an, m pral di w sa byen. Bondye renmen lè yon moun gen larekonesans. Bondye renmen lè yon moun genyen larekonesans, paske lè yon moun rekonèt ki kote Bondye sòti avè l. Ki kote Bondye sòti avè l. Paske pou mwen menm, pou m la, pou w la, pou nou la, Bondye goumen anpil. Amèn, alelouya. Bondye goumen anpil. Gen nan nou Bondye pran nan ba tchibòkò. Gen nan nou la Bondye pran nan boul dyab. Gen nan nou la, yo te gentan vann nou deja. Men Bondye ale l al achte nou, l al dekloure nou, l al dekondane nou nan ba tchibòkò, nan kalfou, nan mòn envizib, anba lanmè. Dèfwa nou konn ap dòmi, men dyab la fè plan pou nou. Men nou konn ap dòmi, dyab la ap fè plan. Li di ane sa nou p ap pase l, moman sa nou p ap pase l, jou sa nou p ap pase l, semèn sa nou p ap pase l. Men Letènèl dèzame di, si m pa bay, pa gen pèsòn moun ki ka pran. Li di ke dèfwa yon pyè cheve p ap sòti nan tèt ou san yon pèmisyon. Maten an m kapab di w sa byen. Petèt pandan w ap tande frè Julio la, w ap tande frè Julio se nan travay la ou ye. Pandan w ap tande frè Julio la, ou se nan biznis lan ou ye. Pandan w ap tande frè Julio la, se nan machin nan ou ye, se nan avyon ou ye. Pandan w ap tande frè Julio la, se sou kabann lopital la ou ye, ou gon sewòm nan bra w. Ou pral antre nan sal operasyon. Ou gen, ou nan oksijèn. Maten an m kapab di w byen, moun k ap geri w la, li se Letènèl dèzame. Petèt ke dèfwa w ap travèse yon moman difisil paske ou marye lontan, ou pa ka gen yon pitit. Men m pral di w sa byen, nan Sòm 127 vèsè 3, li di, pitit se kado, se byen, se eritaj m bay pou chak manman ak chak papa. M pral di w sa byen, moun k ap ba w pitit la, li se Letènèl dèzame. Pa janm bliye yon moman anvan, yon jou anvan w dòmi, pou pa ta fè lwanj Bondye. Pa janm bliye lè w leve le maten pou pa ta fè lwanj Bondye. Pa janm bliye a midi anvan w al pran poz, anvan w al pran brik, Kris te dèfwa pou pa ta fè lwanj Bondye. Maten an, m kapab di w sa byen, mwen renmen nou anpil dan le Senyè, mwen renmen w pou sipò, pou èd ou, paske ou toujou konekte avèk paj emisyon Lave dans le sang de l'agneau a, ki se dirije pa frè w Julio Vil. Ou toujou kite yon grenn abòne, yon kòmantè pou nou, yon grenn like pou nou sou Radio Télé Esther ki dirije pa. frè ou, Julioville. Mèsi pou sipò ou, mèsi pou èd ou. M ap toujou priye pou ou, m ap toujou mande Bondye pou l kapab pwoteje w nan kèlkeswa sikonstans lavi sa te kapab prezante devan ou. Men anvan n ale, ann al priye. Ann al priye ansanm pou nou di Bondye pou l kapab pran kontwòl jounen an pou nou. Selès Pè, an Jezi Kris, Papa m ki pli wo nan syèl la, nou koube devan twòn beni w, devan twòn de gras, devan twòn majeste beni w maten an. Seyè, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou lanmou w, mèsi pou sakrifis de la kwa. Mèsi Seyè Dye, kote nou te dòmi ou pèmèt ke nou leve vivan maten an. Seyè, kote nou te antre nan pwofon lanmò, Seyè, nou pa t konn anyen k ap pase, men ou pèmèt nou leve vivan maten an. Ou pèmèt pitit nou leve vivan maten an. Ou pèmèt mari nou, madanm nou leve vivan maten an. Ou pèmèt, Seyè Dye, nou ka retounen al travay vivan ankò, Seyè Dye. Men se gras a ou, Seyè Dye. Men kèlkeswa nasyon, kèlkeswa koulè, kèlkeswa fòm, kèlkeswa ras sosyal nou, Seyè Dye, depi lè a rive, fòk n al dòmi. Men pou nou reveye nan pwofon somèy nou, men Seyè Dye, se yon gras ke ou fè nou, Seyè Dye. Papa, se pou sa nou beni non ou maten an pou chak frè, chak sè ki pral tande nou maten an. Sa ki te malad, Seyè, kapab geri. Sa ki t ap chache yon pitit kapab jwenn li, Seyè. Sa ki t ap chache yon travay, Seyè Dye, Papa, e kapab jwenn li, Seyè Dye. Sa ki te malad kapab geri. Seyè, nou priye w, Pè, o Dye. Nou pa priye w an kalite de moun ki bon, ki diy, ki merite, men nou priye w dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Mwen renmen w anpil, frè mwen. Mwen renmen w anpil, sè mwen. Mwen kapab di w toujou rete konekte avèk Radio Télé Esther, ki dirije pa frè w Julioville, k ap pote si bèl pawòl de Dye pou ou, k ap pote si bèl pawòl pou ou, k ap toujou la pou l priye pou ou. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Yon lòt fwa n ap rankontre ankò. Ke gras Bondye beni w.